Bonjour, bonsoir, kòm nou konnen deja, mwen se Alisha. Sa k pase, sa k ap fèt? M panse ke nou tout anfòm. Mwen te sonje nou, m panse ke nou menm tou nou te sonje m. M fè yon bon ti tan m pa lage videyo, donk jodi an m vin avèk yon bèl sijè, yon bèl videyo pou ou. E mwen te kwè ke w ap renmen l. Tit videyo jodi an se Sispann fè jalouzi pou fanm parèy ou k ap viv pi byen pase w. Anpil fwa, lè nou wè yon moun poste yon bagay sou rezo sosyo, nou kouri di ke moun sa ap byen viv. E, dèfwa ki konn pa vrè moun nan ap siviv avèk lavi. Lè nou wè prezan moun nan, eseye chache konprann sa k te pase oubyen eseye aplodi l lè l ap fè yon bon bagay. Paske ou pa konn pase moun nan, ou pa konn kote l soti pou l rive la. Ann aprann bat kouraj, ann aprann pran, ann aprann bat bravo pou lè nou wè yon fanm parèy nou nan yon bon pozisyon. Pa panse ke se lè yon fanm gen yon bon mari, gen pitit ke l erez. Non, lavi an pa mande ke ou oblije marye, ou oblije gen pitit pou erez. Ditou pa. Donk, lè w wè yon fanm parèy ou, fanm parèy pa m, parèy pa w, nan yon bon djòb, li gen biznis li, l ap byen mache, bat bravo. E fè l ak tout kè w, fè l san ipokrizi, paske lè w kontan pou yon moun, Bondye ouvè pòt pou ou. Epi tou nou chak sou tè an gen etwal pa nou. Petèt etwal pa l la ka file avan, e etwal pa w la dèyè li ka pi gwo, li ka pi bèl. Donk, aprann apresye sa ki bon, ann aprann kole tèt nou ansanm pou nou voye fanm monte. Sispann fè jalouzi, pa al chache touye l paske ou pa konn pase l, ou pa konn konbyen fwa yon nèg kouche l li pa ba l kòb, nan di ke li t ap ba l kòb, ou pa konn konbyen fwa yon nèg di ke li t ap ba l machin sa, li kouche l pou granmesi. Lè w wè l ap woule yon bèl machin, lè w wè l gen kòb pou l ede kèk moun ki nan bezwen, donk ann eseye bat bravo, pa detwi. E fanm parèy mwen yo, ki rive nan yon pozisyon ou wè ou ka ede yon lòt, fè l ak dignite, fè l ansanm ak jantiyès, pa pouse kò w, paske jodi an ou ka wo, demen si Dye ve, ou anba. Ok, paske ou pa konn lavi. Donk mwen vin di nou ke sispann fè jalouzi. Donk ou menm ki poko genyen, rete nan espwa ke pou goumen pou genyen e pa fè jalouzi pou lòt la pa touye l. Donk se te zanmi pa w Alisha, n ap rewè nan yon pwochen videyo. Abòne, like videyo a.